Mesdames, Messieurs, bonsoir et bienvenue à Reyalize Rèv Ou TV Show. Se yon plezi pou nou la aswè, yon lòt samdi, pou nou pale biznis, entertainment, motivasyon, devlòpman pèsonèl, etc. Se yon plezi tou pou nou pase yon bon ti moman avèk anpil lòt kliyan Sogexpress yo ki pral genyen pou jwenn de prim aswè a nan show a. Anvan ke n kontinye, kite mwen salye ekip rezo 520 an, aparaman m pa wè Dridjni. Bonswa, bonswa medam, kòman nou ye? Bonswa Boutin. Bonswa China. Sa gen la, m santi w timid. M pa timid non. Dridjni manke m sou plato a. Ah wè, sa m wè Dridjni pa la, Dridjni pa la. Entènot yo, bonswa. E nou espere ke nou pral pase yon bèl moman, China. Nou pral pase yon bèl moman, paske nou pral pale de sijè la ki vrèman ap enterese w, sitou pou fi. Paske m konnen sa ap enterese gason yo wi, men sa nou pral touche yo plis ap, kòmsi nan sosyete a plis enterese fi. Men, n ap kite pou Epi m ap di moun yo kòmanse mete MTCN nou prè, paske ap gen screenshot. Olye pou l pa koupe pou MTCN li yo. Koupe pawòl nan bouch yo pou MTCN. Dakò, China, dakò, China. Mèsi pou pasyans ou, pou fidelite ke w akòde a show sa. Nou pral pase yon trè bon moman ansanm. Nou pral pran premyè poz nou nan Reyalize Rèv Ou TV Show aswè a, epi lè nou retounen se pral premyè ribrik nou, chapit motivasyon. N ap tounen. Yo mande l, n ap ba yo l. Sa y ap mande konsa? Yo mande l, n ap ba yo l. Aplikasyon Lisa Loto a. Men 3 prensip ki fè yon moun entèlijan. Premyèman, mande fanmi w, zanmi w voye transfè pou ou pa Western Union. Dezyèmman, asire w ke w pran transfè Western Union sa nan yon biwo Sogexpress. Pa vin di Joseph oh, gade byen si kote w ap rantre a make Sogexpress. Twazyèmman, sou telefòn Digicel ou, fè etwal 520 etwal 20 etwal MTCN etwal 1 djèz epi voye l ale. Konsa, w ap sanble pwen pou w ka gen youn nan kado Sogexpress ap bay yo. Èske w s on moun entèlijan? Mèsi pou pasyans ou. Premyè ribrik nou nan Reyalize Rèv Ou TV Show. Jodi a, nou pral pale de yon sijè ki sipè enpòtan. M panse ki pral ede w, enspire w, ki pral motive w, ki pral fè w pran konsyans tou. Anpil fwa nou kite de detay de lavi k ap pase nan jounen an debousole nou, li dezoryante nou. Dèfwa nou santi ke nou vle fè tout sa ki mal menm sou pwòp tèt pa nou. Men, m vle ke nou konnen ke jounen an chaje sekans ladan l, gen de sekans ki ekstrèmman enteresant, gen de sekans tou ki pote anpil pwoblèm, anpil tristès, anpil deranjman. Men, youn nan bagay ke m vle w konnen se ke kèlkeswa sa w ta fè, kèlkeswa jan w ta santi w, desizyon ke w ta kapab pran nan moman oubyen nan jounen an, li pa pral pi vit, li pa pral pi lan. Jounen an p ap dire plis ke 24 èdtan. L ap fini, gon lòt k ap kòmanse. Lòt jounen an pral vin avèk lòt bagay. Pa trakase tèt ou, pa ba tèt ou pwoblèm pou sa k ap pase yo. Ou pa mèt jounen an, ou pa gen kontwòl sou ritm jounen an, sou sa k ap vini pandan jounen an. Viv, tann demen, si gen pou korije yon bagay, w a korije l. Rezo 520, sa nou panse? E wi, wi, Claudana, menm jan nou te di sa semèn pase, gen de moman difisil w ap viv nan lavi a, pa enkyete w, li ka debouche sou yon opòtinite byen òdone. Epi, byen souvan, pou m di w, moun yo konn pèdi espwa sou kalite lavi y ap viv yo. Men, jodi a nou pral aksantye sou relijyon pito, paske nou toujou pale pou tout moun, men nou pa souvan rantre nan Bib lan. Menm jan li di nan Matye 6 vèsè 34, chaque jour suffit sa peine. E m panse ke lè w di sa, ou byen rantre nan chak jou, ou gen yon bagay byen òdone pou fè ladan l. Ou gen yon fason pou konpòte w. E m menm sonje manman m te konn di, ou pa ka tout lasent jounen w ap kriye. On jou, fò w met kriye a de kote, epi pou kè w kontan, pou di, la, m ap viv. Menm jan moun yo konn ap di souvan, yo pral fè kè razè a sote, y al nan yon gwo magazen, yo mande pri tout gwo bagay yo, epi yo antre lakay yo san yo pa achte. E kòm ou t ap pale de Bib, m pral li. Oh, ki mirak, Dana! Bravo! Il est dit dans Ecclésiaste, il y a un temps pour tout, un temps pour toute chose sous les cieux, un temps pour naître, et un temps pour mourir, un temps pour planter et un temps pour arracher ce qui a été planté, un temps pour abattre et un temps pour bâtir, un temps pour pleurer et un temps pour rire, un temps pour se lamenter et un temps pour danser. E nou menm nan Reyalize Rèv ou, Nou ka pral mete yon lòt bagay ladan. Mwen menm, m te gen. Sa se tan pou nou fò detann nou an e pou nou fè w souri. M renmen jan w fini avèk vèsè a. Seryezman, m renmen jan w fini avèk vèsè a. E wi, nou pral detann nou la kounye a? Wi. Kounye a, Tina. Èske nou ka leve danse? Ou mèt danse, cheri. Kòmanse danse. Men avan, Tina, ou konnen m toujou gen yon kesyon pou ou, men kòm DJ pa la, ann ale, Tina. Kesyon m pou jodi a nan sijè tabou, se kòman w konprann, ok, kòman w konprann lè yon moun ap di w ou bèl oubyen nenpòt lòt moun, moun sa bèl, moun sa lèd, moun sa gon move fòm, moun sa gwo, moun sa, kòmsi, kòman w konprann sa yo? Tout kritè, tout kritè yo, ban mwen, eseye di m kisa w panse de bote, e ki kritè lè yon moun bèl, ki kritè lè yon moun gwo, ki kritè lè yon moun piti, ban m yon ti. Avan m reponn ou, m t ap di, Bridjini, wè si w te la, ou t ap ede m anpil. M t ap di, China, reponn non. Èske vrèman gen moun lèd? Èske vrèman gen moun ki bèl? Pou m sensè avè w, wi. Pou mwen gen moun lèd. Poukisa m di gen moun lèd? Se pa kòmsi m annik gade moun nan m di sa se yon moun lèd oubyen sa se yon. Men nou t ap pale de Bib talè a, yo toujou di nou fèt avèk imaj de Dye. Sa vle di Bondye lèd. Ban m agimante pito, ban m agimante pou moun yo pa kouri dèyè m. E m panse gen moun lèd, paske nou tout la pa fè pati de standard bote ke mond lan mete yo. Pa egzanp, mwen menm, ou ka toujou di m, ah China ou bèl wi, epoutan m al kot kèk moun, epi yo di, oh, ou lèd. M ka al nan kèk peyi, ann pran egzanp an End. Pou mwen an End, se kote gen pi bèl moun ki egziste. Europe de l'Est sitou. Wi. Dikou, moun sa yo, yo rantre nan kliche ke yo ban nou ki rele bote a. Menm jan pou mwen, M kapab di jan gen byen an, gen mal tou, jan gen bèl la, gen lèd tou. Men, kounye a, èske on moun ka jistifye annik di w ou lèd epi pou w di oke, mwen lèd? Paske pou mwen, se pa sa moun nan di an, oubyen kritè bote nasyonal, entènasyonal yo ki an valè, men se ou menm kòman w pral kite sa moun nan di w lan rive sou ou. Pou kèk moun tankou yo di m pa bèl. Men mwen menm, èske m pral di, oke, moun yo di m pa bèl, oubyen pou yo di w ou tou mèg. Vwala. Lè m te lekòl, ou konn kòman yo te konn rele m? Planch. Planch ou? Planch. Vwala. E mwen surnom Planch ou? Planch. E poutan, lè m rive an di nan mond mannkina, yo di vwala, se sa yo t ap chèche. Pou di ke konsepsyon an, Mwen toujou ap di m ou met ti zo bwa epi w tou fen. Se milye an ki fè l. E ou menm ki devwa ou genyen pou fè, se kòman bagay sa yo ap rive sou ou, se estime de soi w. Depi w konnen w bèl pa gen moun ki bezwen di w bèl, lèd, non, sa e afè moun nan, ok? Ou konnen, ok, m te mèg, m te mèg, men èske m pa ka konvèti gwosè sa a yon bagay ki pwòp a mwen menm, ki ka fè m santi m pi byen? Ki ka fè w fè lajan tou. Vwala, ki ka fè m fè lajan tou. Istwa ke ou menm y ap di w ou lèd lan. Kisa w fè avèk lèd ou an? Èske w annik chita epi w di w lèd ou fini? Moun k ap di w gwo a, w annik chita avèk gwo a, w fini. Men, ou wè pandan w ap pale de sa, gon fi sou TikTok la m konn wè, m pa konn si m ka bay non l. Non, ou pa ka bay non an. Paske m santi m konn de kiyès w ap pale. Ok, donk, tout moun ap plede di li lèd, li lèd, li lèd, li lèd. Epi, manmzèl pa pran sa pou anyen. Li sèlman kòmsi pran tout lèd y ap di l lèd la, w ap wè l ap abiye tankou bagay moun ke l ap poste, y ap fè videyo l nòmalman, tout moun apresye sa, tout fotograf kòmsi etranje renmen sa, renmen kò l, renmen vizaj li, donk l ap fè lajan avèk sa. E lè w wè l abiye kòmsi pou bagay fashion, sa l met sou li la, a kisa l sanble la? Pa kont yo pa konnen, yo pa konnen li fè anpil lajan ladan l. E pou ou, gen moun ki lèd? Gen moun ki bèl? E mwen menm, m pap di sa paske pou mwen menm la beauté est relative, jan yo toujou di l. Jan w t ap di talè a, ou gen dwa yon moun bèl epi yon lòt moun pa bagay. Pou mwen menm. Tout moun bèl. Pou mwen menm, wi tout moun bèl. Tout moun bèl nan fason pa w. Paske sa ka rive, sa ka rive ou parèt la, ou wè ou menm kòmsi gon bèl vizaj, plizoumwen amelyore, epi gon bagay ou te manke. Plizoumwen amelyore. Non, nan ki sans mwen di w sa? Nan sans kòmsi moun yo toujou di l. Moun yo toujou di, ok, ok, men sa m anvi di. Ou gen dwa wè ou menm ou di tèt ou oubyen lòt moun ap di w ou gon bèl vizaj. Epi yon lòt moun li di l konsa, a, manzè lèd wi, men manzè anfòm. Pandan ke ou menm, yo pa kalifye w de moun ki anfòm nan. Men m panse kòmsi chak moun gen bote a, pran bote a yon kote. Moun nan gen dwa pa gon bèl vizaj, men w ap wè l gon bèl anba. Ou gen dwa ou menm ou gon bèl vizaj, pa kont ou wè w tou long. M panse chak moun, pou mwen menm, non, m pa nan bote enteryè. Bote enteryè la, se lòt bagay, se lòt kalite moun nan genyen, etsetera. Non, m ap pale w de bote fizik. Non. Fò w di m bagay la. M ap pale w de bote fizik, Tchina. De fizik. Enben si w di bote. Men si n al antre nan deba, si n al antre nan deba, nan deba bote enteryè la. Non, Tchina, si n al antre nan deba bote enteryè la, nou ka rive trè lwen. E se pa t sa k te sijè a, petèt ki yon lòt fwa n ap antre nan sa. Nan kalite moun yo genyen yo ak defo yo, yo toujou di, oh, m gen dwa lèd. Gen de gason k konn di sa, oh, madanm mwen mèt lèd, men alenteryè li bèl. Men sa vle di nou dakò gen moun ki lèd, gen moun ki bèl. Wi, yo toujou di sa, men pou mwen menm pa gen moun ki lèd, pa gen moun ki bèl. E dayè, mwen son kretyèn, mwen son kretyèn, yo toujou di nou fèt à l'image de Dieu. Donk, se sa, pou mwen pa gen moun ki lèd, pa gen moun ki bèl. Telespektatè, entènot, nou wè sè a. Vwala, se ou menm ki toujou ap kanpe nan pozisyon m kanpe jodi a. M ba w sipriz jodi a. Wi, men aprè sa, m panse. Se pa sèlman gade moun ki lèd la, se vrèman gade kisa l ka pote. Pa sèlman wè moun nan kritike l, eseye fè moun nan, mete moun nan alèz pou moun nan aprann renmen tèt li jan li ye a. Paske lè n ap pote kritik negatif sa yo, li pa ede moun nan ditou. E se menm jan lè n te vini pou bagay kòmsi pou koulè po, moun ki wouj, moun ki nwè, etsetera. Se nou menm k ap pouse moun yo al nan dekale po yo. Paske nou fè yo manke estim pou tèt yo. An, pandan w di sa, ban m tou met yon ti parantèz, si alepòk, lè m te lekòl, yo te konn ap rele m planch. Kounye a, m pa, m nòmal pou m di sa, men alepòk, se te vrèman pa yon blag. E m te ka toujou di, ah, ok, m pral pran bagay pou m gwosi, pou m ka fè menm jan avèk lòt moun yo, paske nou konnen la, se yon sijè ki vrèman sansib, paske nou gon fleo medam k ap gwosi kò yo avèk des konprime ke yo pa Y ap manje manje mimi, y ap chache dèyè. Menm jan, medam ap manje manje mimi, y ap bwè konprime, bwè siwo, tout yon bann bagay ki pa vrèman pase nan laboratwa ke nou pa ka konnen a ki baz ki sa yo fèt. E poutan ou te ka jis aksepte kò w jan ke ou ye a. Jan nou di l talè a, chèche nan kisa w bon, kisa w kapab fè. Kounye a ou wè anpil moun nan refè kò yo, refè bouch yo, paske yo manke estime de soi. Vwala, m pral di, mank de konfyans lan, li lakay nou anpil. Bon, mwen menm si m t ap koute moun lontan, bay, m te ka al fè plizyè bagay. Oubyen menm tiye tèt mwen, tèlman kòmsi yo toujou di m konsa, oh, men lajè bouch, yo toujou ap pran pou bouch mwen k laj, yo toujou ap di m, oh, men ti zo bwa pye m, oh, m tou long, m san fòm, jan kòmsi moun yo, men mwen m pa t janm etone, paske mwen depi lontan m tèlman gen konfyans nan tèt mwen. Sa m konseye tout moun chache pran konsyans, kòmsi gen konfyans nan tèt nou. Pa tande sa moun ap di epi pou n al di ok, pou n al pran siwo, pou n al pran sesi, pou n al pran sela, pou n al fè chiriji plastik. Non, pa koute moun. Renmen tèt ou jan w ye a. Se sa k konte. Pou dènye bagay m ap di, lekòl la ouvri la kounye a, e paran yo gon djòb kolosal nan men yo. Fòk depi a la baz nou met timoun yo pou yo ka konstwi konfyans nan tèt yo. Paske mwen menm tout sa yo m te sibi a, nou pa met non an ki se asèlman, se vrèman asèlman ke yo te ye. Alò ou gen devwa w pou fè timoun ou an konnen ke li bèl, li entelijant, li bon jan li ye a, e pa gen okenn lòt timoun ki ka diminye l. Li bèl. E se sa k pi enpòtan. Li entelijant. Jan l ye a, li bon konsa. Paske nan epòk nou te lekòl, vrèman asèlman te la. Timoun, bagay yo, e ou konnen bagay sa yo rive menm nan non w genyen, menm nan non de famiy ou. Imajine w mwen m se Enfosèt, yo te konn rele m Chosèt nòmalman. Èske m pa t janm konn fache? Okontrè, mwen m te tèlman, m pa t okipe yo, yo te konn ap rele m yon ravèt blanch, depi lapli tonbe tout grimèl santi ravèt. Donk, mwen bagay sa yo pa t janm konn deranje m vrèman. A yon moman wi lè yo di w li twòp, m ti jan fache, men aprè sa, m di yo, kisa yo genyen de plis ke mwen? Vwala, se sa lide. E pou di ke pran swen moun ki nan antouraj nou yo, e si nou konnen moun yo pa gen konfyans nan tèt yo, olye ke nou rabese yo, se eseye mete plis bon bagay pou nou fè ke konfyans yo tounen nan yo menm. E se sa ki pi enpòtan. Mèsi, vrèman medam, nou, m renmen sijè ke nou vin abòde jodi an nan, e sijè tabou a. M pa di anyen, m t ap swiv nou, m pa vle kòmante. Antouka, nou pral pran premyè, dezyèm poz nou nan show a, n ap retounen toutalè avèk Business Today. Men Business Today ap fèt yon lòt fason aswè a. Rete pou wè kòman sa ap ye. Of course! Nou se Sogexpress. Pou pewòl biznis ak ONG, vin jwenn nou, n ap jere sa. Of course! Pou tout tranzaksyon moncash, pappadap, an gwo e detay, vin jwenn nou, n ap jere sa. Of course! Mwen toujou ankouraje tout fanmi m ak zanmi m pou tout transfè Western Union yo, se nan yon biwo Sogexpress pou yo ale. Of course mwen se yon kliyan Sogexpress e nan Sogexpress mwen lakay mwen. Of course nou se Sogexpress, kliyan nou yo se yon fanmi. Of course mwen se kliyan Sogexpress. Mwen toujou byen gade si kote m ap rantre a make Sogexpress. Of course lè m gen nan lisa oswa payaj lakay se nan Sogexpress m vin pwoche. Of course! Nou se Sogexpress! Byenvini nan Business Today. Jodi a nan Business Today n ap jwenn, n ap resevwa Roosevelt Lapondre ki se yon ganyan nan woulèt rèv ki te genyen yon prim, yon depo Brana. E Claudana Faucette ap resevwa li nan studio pou l pale de biznis li, sa l ap fè, challenge yo, kòman l ap, pwojeksyon l yo, etc. Ann swiv avèk mwen Claudana Faucette k ap resevwa Roosevelt Lapondre nan Business Today nan studio yo nan Pòtoprens. Jodi a nan ribrik nou Business Today, nou gen ansanm avèk nou Roosevelt Lapondre ki te yon ganyan nan woulèt rèv e ki te rive ale avèk yon depo kola kouwòn. E Roosevelt Lapombre jodi a pase kote nou pou nou te ka fè yon ti pale. Bonswa Roosevelt, kòman w ye? Bonswa, mwen trè byen, Madam Claudana Faucette. M panse nou pral pase yon trè bon moman ansanm. M panse sa tou. E Roosevelt, avan n kòmanse, m ta renmen w di m kòman w santi w kounye a, kòm kounye a w se yon antreprenè, ou gen biznis ou, kòman w santi w, kòman tout bagay ap mache? Bon, tout bagay ap mache trè byen jiska prezan. M santi m fyè pou m wè yon ide mwen t ap karese epi gras a Sogexpress, ide sa vin materyalize. Ankò yon fwa, mèsi au responsable de la Sogexpress. E wi Roosevelt, se pa sèlman Sogexpress, se Kola Couronne tou, paske ou konnen se yo menm ki te ba w bèl biznis sa. Wi, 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 trè byen, trè byen. Mèsi pou rapèl la. Mèsi egalman a Brasserie La Couronne. Ok, dakò. E Roosevelt, m ta renmen ou di mwen ki estrateji ou itilize, kòm ou te di m ou pa abite twò lwen brasri a, ki estrateji ou itilize pou te ka rive konvenk moun yo pou yo te ka achte pa w la, achte, vin nan biznis pa w la, achte pwodui pa w yo? Ok, etan done ke mwen apèn ouvè depo a, youn nan estrateji mwen itilize, chak machann, alò se plis machann ki achte nan men m, mwen vann an detay tou men se plis kliyan ki achte nan men m, pa, ki achte nan men m an gwo. Machann yo, youn nan estrateji mwen itilize, sa ki vin achte nan men m pi rapid lan, ki pran mwens tan pou yo ekoule pwodui achte nan men m lan, mwen fè yo kado kèlke boutèy adisyonèl sou sa yo te achte nan men m deja. Donk si m byen konprann, Roosevelt, e sa vle di ke ou gentan achte lòt stòk pa rapò avèk sa Brako te ba ou yo, ou gentan gen lòt stòk, ou gentan ap byen pase nan biznis lan la? Wi, sètènman, mwen achte lòt stòk, paske sa mwen te gen an gentan epwize. E youn nan estrateji mwen itilize, jan m te di w lan, chak machann ki achte nan men m, ki ekoule pwodui an nan tan ki pi kout la, mwen fè l kado kèlke boutèy adisyonèl. Wi, jan w te di a. Ok. Ok, e Roosevelt, m gon lòt kesyon pou ou. Ki pi gwo challenge ou jodi a? Anfèt, challenge mwen, se pwòp tèt mwen m ap challenge pou depo m lan vin yon referans nan zafè bwason gazez. Ok. Bon, m byen renmen repons lan. Ok, ki kote ou ta renmen rive menm avèk biznis ou? Objektif mwen se grandi biznis lan pou m pa genyen l sèlman Pòtoprens, pou m genyen l dans les villes de province également, pou m ka satisfè bezwen moun ki an pwovens yo. Bèl, bèl objektif. Ok, m ta renmen ou di mwen kisa, ki pi gwo defi ou bay tèt ou? Ki pi gwo defi ou bay tèt ou? Kòm ou di se fò ale an pwovens, etc. Ki pi gwo defi ou bay tèt ou pou jounen jodi a? Anfèt, youn nan defi mwen bay tèt mwen, se pou m pwouve lòt jèn ki pèdi espwa yo pou yo kwè nan kapasite yo. Si mwen menm mwen ka fè l, yo menm yo ka fè l tou. Mwen renmen sa. E Roosevelt, m ta renmen ou di mwen, èske ou konte al fè kòmsi dè prè, kòmsi m pa konnen, nan nenpòt bank, pou te ka agrandi biznis ou an, kòm ou di ou bezwen agrandi l, kijan ou konte fè sa? Wi, mwen gen ide a wi, men li posib tou pou m gen dot patenè ansanm avè m pou ede m agrandi biznis lan. Jisteman. E, ok. Donk, m panse jiska mentnan sa va, e jiska mentnan ou byen reponn. Men èske avan m poze yon dènye kesyon, m ta renmen ou voye yon mesaj bay jèn yo e lòt patisipan, moun ki ta renmen vin patisipe ankò nan Woulèt Rèv, m ta renmen ou voye yon mesaj ba yo. Bon, m ap di jèn yo, tout jèn k ap gade m, pa pèdi espwa, toujou kwè nan kapasite yo, epi gen yon plan klèman defini pou vi yo, pou objektif. Objektif yo vle atenn nan, limit yo mete a, limit lan se nan tèt yo li ye. Ok, se yo menm ki limite tèt yo, anfèt limit lan li pa egziste. Si mwen menm mwen ka fè l, byen antandi ak sipò Sogexpress e Brasserie La Couronne, mwen rive pase de objektif, anfèt ide mwen te genyen pou m mete biznis lan sou pye a, a reyalize l, yo menm tou yo ka fè l. Pou moun ki te patisipe ki pa t rive gen, anfèt ou ganye kanmenm, paske ou vini nan Sogexpress, li enposib pou pa retounen lakay ou ak yon ide pozitiv ke w pran nan Sogexpress. M ap di yo pa dekouraje, kontinye swiv, kòmante, sipòte, like tout aktivite Sogexpress yo, epi yo ka toujou retounen vin repatisipe jiskaske yo, menm jan avè m, genyen yon depo oubyen motosiklèt lan. Jisteman. Ok, dènye kesyon m pou ou, Zwel, kòm ou nan emisyon Reyalize Rèv ou TV Show, di nou ki pi gwo rèv ou? Anfèt, yonn nan pi gwo rèv m ap karese la, se jan m te di an, se montre jèn yo, sitou jèn yo, paske se yo menm ki espwa peyi an, e fiti peyi an, se sou kont yo li ye, se montre jèn yo pou yo kontinye, kontinye kwè nan tèt yo, kontinye kwè nan fòs yo, kontinye kwè nan kapasite yo pou yo atenn objektif yo, paske m konte ekri yon liv sou sa, sou istwa sa, k ap gen Sogexpress ladan l, Brasserie La Couronne, ki ede m, jan le député Jerry Tardieu ekri liv lan, Investir et s'investir en Haïti est un acte de foi. Si w pa gen lafwa, m panse menm lè fizikman w la, m panse w mouri. Fòk ou gen lafwa nan objektif ou, nan rèv ou, nan sa w konnen w ka fè. Kwè m si w vle, nou chak ki la, nou gon bagay nou ka fè e nou ka fè l byen. Epi, yonn nan bagay, yonn nan konsèy m ap di jèn yo, se vre w ka gen aptitid, men atitid ou ka anpeche w pran altitid. Se mete disiplin nan vi yo, mete prensip, kontinye fòme tèt yo, toutotan yo gen posibilite pou sa, kontinye met valè sou valè yo. Yo pap, nou pap rete jèn pou tout tan. Mwen menm tou, te gon lè m te gen 20 tan. Men 10 an pli ta, se 30 an li ye, 20 an pap rete etènèlman. Se kontinye, kontinye fòme tèt ou, jan m di w la, kwè nan kapasite w, epi tout bagay ap vini. Bon bagay, bon bagay Roosevelt. E la m panse ke gen anpil moun ki rive tande w, e gen anpil patisipan tou, byen ke m konnen sitiyasyon an ti jan konplike pou yo, men m espere ke pwochènman m ap jwenn nou nan Woulèt Rèv e m ap gen pou m resevwa nou la menm jan a Roosevelt. Donk Roosevelt, avan nou ale, ou mèt bwè yon ti koka, sa w panse? Mèsi, mèsi. Ok, tout moun, donk se te Roosevelt Lapombre, ganyan nou, ganyan ki te gen 2 poko lakouwòn nan, ki te avèk nou nan Business Today. Bye bye. Waw! Anpil pou aprann, Claudana e Roosevelt, felisitasyon, bravo. Nou swete ke w kontinye kenbe biznis lan e tout rèv, objektif ke w genyen yo e sitou pral enspire anpil jèn ki petèt pa konnen kisa pou yo fè lè yo gen yon biznis k ap bay ti pwoblèm, kòman pou yo apreyande mache a e ki pa gen gwo mwayen non pou yo kòmanse. E m panse ke sa k pase la avèk ou Business Today, nan Business Today, sa ki rive avèk kesyon e woulèt rèv ke w genyen an ki pèmèt ke w gen yon depo Brana, mwen panse ke, pa egzanp, yon lòt jèn k ap swiv ki ta renmen vin nan woulèt rèv, vini, gen posiblite pou w kapab jwenn yon prim konsa tou pou demare biznis pa w. N ap pran yon ti poz, n ap tounen talè e nan kèlke enstan avèk ekip Rezo 520 an. Yo mande l, n ap ba yo l. Sa y ap mande konsa? Yo mande l, n ap ba yo l. Aplikasyon Lisa Loto a. Ti Jozèf! Ti Jozèf! Gad on doulè mesye! Sa w genyen w konpè Dede? Kisa Ti Jozèf fè ou? Monchè, m ap chèche ti jennonm nan nan tout kay la la pou voye l al pran transfè Western Union tifi m nan voye pou mwen. Men sèt fwa si, si l pa al pran l yon biwo ki make Sogexpress, li p ap ka antre nan kay la non. Fè vit rele ti jennonm nan pou mwen, paske m bezwen ti kòb la pou m al wè dòktè. Kisa w genyen, Pè Ligram? Monchè, m gon doulè nan edifis mwen. Edifis, Pè Ligram, kote w jwenn ak pawòl sa a? Edifis mwen, nan edifis mwen. Ki kote ki edifis sa, Pè Ligram? E pa manyen edifis mwen, jenn gason. Sa se abdomèn ou, Pè Ligram. Jenn gason, m di w edifis, ou di m abdomèn. Mezanmi, gad yon pwoblèm. Nou menm jenn alèkile, nou pa konn priye, nou pa konn anyen, nou pa janm al okenn kote. Se chita fè mennaj, ekri sou Instagram, Derespekte granmoun al sou TikTok men si w te konn fè signe de la croix ou tap konnen wi ay wi wi au nom du père et du fils men edifis mwen kote sa yn gason pa konnen wi ti Joseph ay. Kòman se ok a ti sa? M ap touse. Mwen lè Tina di m ok konsa lè lè kamera a sou nou m ok Tina, yon ti tous sèlman. M pa bezwen okipe m de ou, m al okipe de kliyan m yo ok. Talè avan w okipe w de kliyan yo, ban m okipe de moun pa m yo. Kòm mwen te gentan di nou deja, prepare MTCN nou pou nou mete l, e la se moman an. Mete 4 dènye chif MTCN nan kounya. MTCN nan m ap raple nou, se nimewo transfè Western Union nou t al pran nan Sogexpress la. Mete 4 dènye chif la kounya pou n te ka fè screenshot, pou n te ka gen kado. Ann ale. Mete, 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 1, 2, 3. Oh, m fè 3 konsa, Dji. Kòman 3 a, Djina? Ah, Dji. 3. Screenshot! Epi m fè 3 konsa Dridjni. Sa Dridjni ap fè pou ou? Ou konnen Dridjni e 3. Oh! Ok, ou mèt pale kounye a. Ok, jan m toujou di nou an, lè sistèm nan pa ok, m ap vin la pou m di nou, e lè sistèm nan ok, m ap vini pou m di nou ankò. Vwala, sistèm Ou oblije fè tout enteresan sa. 520 an. Oh, a kliyan m yo, kliyan m yo, gwo kado wi, cheri. Ou kapab rantre kòd ou sou telefòn ou aprè transfè ke ou sot pran nan biwo Sogexpress ke yo te voye pou ou nan Western Union. Lè w rale telefòn Digicel ou, ou fè etwal 520, etwal 20, etwal nimewo transfè a, etwal 1 dyèz. Lapoula w ap gen yon pwen. E pwen sa yo w ap totalize a ap ka pèmèt ou gen anpil kado. E pa bliye, nou konn di ke sa twò difisil pou n ta fè 200 pwen pou n genyen moto a, non l pa difisil. Ou konn si m te ou kisa m t ap fè? M t ap rele Claudana, m rele Bridjni, m rele Lady Thanos. E pa mwen pou n rele vre non, se egzanp. Epi m di yo, al pran transfè Western Union yo nan Sogexpress, rantre pwen yo. Sa vle di nou tout 5 lan la ap totalize pwen, apre sa m fè yo pataje pwen avèk mwen. Men kisa w ap fè, etwal 520, etwal 2, etwal nimewo w ap fè an, w ap voye pwen pou li a, etwal kantite pwen an, dyèz ou voye l ale. La pou la, w ap gen kantite pwen pou ka al pran kado la. Pa bliye non, fè yon feso. Tout moun yo ap rantre pwen e konsa ou menm, w ap ka jwenn moto pa w la. E lekòl la ouvri, imajine toi, w ap ka ede tout moun sou katye a avèk moto a e w ap ka fè kòb pou mete nan pòch ou. Mwen menm di ou ka fè kòb pou mete nan pòch ou. Ou konnen moun yo renmen kòb cheri. E ou ka kwaze Tchina nan lari a la tou, ba l yon ti woulib, ou di, gras avè w, ou te mobilize m pou m t antre pwen, m ap ba w yon ti woulib sou moto a. E menm moto sa ou ka itilize l pou vin peye Canal Plus ou nan yon biwo Sogexpress. Moto sa ap itil ou anpil wi. Anpil. E Tchina, kounye a m pral pale moun yo de freestyle lan. Kòm Dridji pa la, mwen jodi a, m ap pran lapawòl pou Dridjini. Se yon koekipye l. Nòmalman, pale pou li. Nou konnen ke konkou Freestyle Express lan, li te lanse deja. E nou pral rive nan stad pou nou fini avèk dènye vòt yo nou te genyen sou paj lan. L ap fini demen dimanch lan. E nou ap pran tout tan nou pou nou fè dekont yo, byen fè dekont yo, paske m konnen gen anpil nan nou pral di ke nou pa t gen fo kont, o men kantite pwen n genyen, non. Nou menm. Yon ti parantèz, m ap pwofite espesyalman voye fo kont yo pou nou si nou genyen byen si. Jisteman. Paske nou konnen sa enpòtan pou nou anpil. Nou toujou di se pa nou menm ki chwazi moun yo, dayè nou pa konnen youn nan nou ki patisipe yo. Nou sèlman klè sou yon bagay, Pa fè moun ki gen fo kont vote pou nou. Nou toujou di fòk paj k ap vote pou ou a fò l aktif depi pandan 3 mwa. Donk, nou klè sou sa. E depi nou wè se règ yo pa respekte, n ap retire pwen sou ou. Nou te sipoze elimine w paske nou te di nou pa nan, nou pa nan, nou pa nan, nou pa nan bagay sa a. Nou pa nan fwod. Men, nou klè sou sa, n ap pran san nou pou nou byen fè dekont yo, e rezilta w ap wè w ap jwenn nan se li menm. Epi n ap tou di w n ap tann ou nan 11 oktòb, toujou Gecko Lounge, pou vin gade kiyès ki kalifye pou demi final la, epi vin gade, vin gade battle yo, vin sipòte atis pa nou, vin sipòte freestyler pa nou, gade. Se bèl bagay sèlman k ap gen nan Gecko 11 oktòb. Dana, a note, yo p ap peye yon goud non pou sa. Yo p ap peye yon goud, wè, gratis. W ap rantre gratis. E autre chose, Tchina, fòk nou fè moun yo konnen ke se pa sèlman sèvis Western Union yo ka pran nan Sogexpress. Ou ka peye abònman Canal Plus ou, jan Tchina te di l la. Si w genyen nan Lisa Loto, nan Paryaj Lakay, ou ka vin touche nan Sogexpress. Si w bezwen depoze ekstrè darchiv, ekstrè maryaj, tout bagay, vin depoze l nan Sogexpress. Epi ou menm patwon ONG ki gen pwoblèm kach, n ap toujou wè devan biwo Sogexpress yo plen moun! Se avèk yon ti kat yo genyen yo vin touche. Men, sa m ap toujou soulinye l pou nou. Ou menm ki vin pran transfè w tou, w ap ka pran sèvis alèz. Moun sa yo, yo vin jere, yo vin pran. Yo vin pran ti kòb nan ti kat yo. Ou menm ou vin, ou gen transfè, ou gen Canal Plus pou peye, pa gen pwoblèm. Nou tout ap jwenn sèvis paske nou la pou n bay tout popilasyon an sèvis nèt. Jisteman, e jan m ta pral di l la, se nou menm patwon ONG Sèvis Express Pay la, li la pou nou. Depi n gen pwoblèm kach, kontakte Sogexpress epi l ap peye anplwaye pou nou, l ap fè pewòl pou nou sou de ti chèz. E gade byen, lè n ap pran transfè Western Union nan, si kote n ap antre a make Sogexpress. Epi a chak fwa nou fin pran transfè a, pa bliye rantre kòd la sou telefòn Digicel ou. N ap raple yo kòd la ankò Tchina. Etwal 520, etwal 20, etwal nimewo transfè a, etwal 1, dyèz ou voye l ale. La pou la w ap gen yon pwen. Yo byen di w yon pwen. E se pa kou w rantre pwen, grenn pwen w ap gen kado. Fòk ou kontinye akimile pwen pou te ka rive nan kantite pwen pou gen kado a. E Tchina ka rele w, mwen ka rele w, nenpòt moun ka rele w pou di, ou gen tan pwen, ou gen tèl kado ki disponib pou ou, kisa w ap fè? Ou ap vle jwe toujou, oubyen ou vle, oubyen w ap pran kado a avè l. Donk se konsa nou fè l. Nou vle pou kè tout kliyan nou yo kontan. Se poutèt sa nou toujou ofri w bon sèvis e nou toujou vle fè kè w kontan avèk bèl kado. Yo mande l, n ap ba yo l. Sa y ap mande konsa? Yo mande l, n ap ba yo l. Aplikasyon Lisa Loto a. Jodi a, nan Kwa de lòf. Ou m santi m biza. M ap rele Dridjni ankò yon fwa. Pare, pare, pa, Dridjni, Dridjni, pa okipe Tchina. Li p ap janm ka di, Bienvenue nan Kwa de lòf. Alò, pou m byen di nou, telespektatè entènot, Dridjni prete m Kwa de lòf jodi a pou ka ba nou zen ki genyen nan mond lan. Nou konnen nou pote tout ti zen pou ou nan mond lan. E youn nan premye zen Dridjni aksantye pou m bay, se ikon ki se Beyoncé ki soti yon nouvo whisky. Fi sa, èske w konnen ke fi sa rete, wow! M pa ka konprann kòman fi sa fè ikon nan nivo sa. M te wè fi sa, m wè fi a nan aktivite a, oh wow! Bote? Bote. Ou di bote, gen lèd moun, gen bèl moun. Antoulèka, li te lanse mak whisky l lan pou l te fè onè a gran pè li, e mak la rele Sir Davis. E la, nou te gen chouchou. Fò n di kote l te fèt tou wi, li te fèt Pari. Pari, se sa k fè m pral di nou te gen chouchou tout moun ki se Aya Nakamura. Li chouchou w tou? Wi. Ou di tout moun. Wi, m renmen kèk nan mizik li te fè. Men, la m pral bay yon ti kritik sou fason Aya Nakamura te abiye pou l t al nan gran lansman sa. Nou konnen tout star entènasyonal te envite nan gran lansman sa, li te jis mete yon ti debardeur avèk yon ti short. La entènot yo te wo tèlman t ap kritike madanm nan, men aprè kèk tan nou wè l soti e avèk yon djakèt sou short ki te sou li a. Nou pa konnen se reprimande yo te reprimande l. Se sa n ap di. Men, Jan nou te wè ke tout moun te abiye yo, nou pa panse ke li ta prale nan yon aktivite pou l abiye konsa. E gen yon tiktokez fransèz ki di konsa, li panse se li a Nakamura pa ka li kat lan paske yo kanmenm yo te mete kòman pou l abiye paske li pa kwè ke Aya ta pral abiye konsa pou l t ale nan bagay Beyoncé. E tout moun konnen Beyoncé, Beyoncé pa jwe ak bagay serye. E lòt zen nou genyen ankò, se pa yon zen, men plito jodi a m pran kwa de nèf pou m fè l tounen kritik. Se nouvo mizik Xander sòti a. E kisa w panse de mizik sa, sensèman? Pou mwen menm, m pa wè okenn fon nan sa l ap di yo. E videyo a tou, li pa rive sou mwen ditou. Mwen pandan m ap tande l la, m di, sa Sanders fè la? M di, poukisa l pa t rete nan Harmonik li fini? Paske m pa wè sa l al fè la. Pa gen anyen l ap di kòmsi mizik la pa atiran vre. Menm, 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 menm. Li pa ban w anvi tande l. Gen plizyè atis ki fè mizik ki gen rapò avèk bagay seksyèl. Men yo gon jan ke yo fè l, ou kòmsi yo pa aksantye sèlman sou sa. E m panse nan moman sa, mizik sa pa gen plas li ditou. Deja, sèl sa l plede di, deplimen, deplimen. Mwen menm sèl atis m konnen lè l fè bagay sa yo, sou bagay seksyèl sa yo, kòmsi k toujou byen rive, se Roody Roodboy. Aprè Roody Roodboy. Ni Kenny tou wi, Kenny lage yon mizik la ke Dridjé te pale de li semèn pase. Kle kou. Sa vrèman, vrèman rive, rive sou moun yo. E, Men m ta renmen konn sa Sanders t anvi fè. Antouka. Bon, antouka ban m di w, èske w konnen gen yon pla la yo fèk mete? Pitit, bagay sa, pitit, krikèt! Krikèt bon pou 101 maladi timoun. Wè, e ti bikòs li ye cheri, al achte krikèt. E pa achte non, e pa vann li nan mache. Al chèche krikèt, kote n tande lè y ap rele nan nwit, kri, kri. Al chèche kote l ye pran l. Paske l bon pou 101 maladi. Non, seryezman, èske w t ap ka manje l? Mwen menm! Bon men menm wè m pa ka wè yo, depi yo poze sou mwen, depi yo poze yon kote m ye m vole, m pa bezwen di w. Tankou ou pa t ap ka manje kwis de grenouy. M pa nan bagay sa yo menm. Vè de tè. M pa nan bagay sa yo. Men ou t ap ka manje chat. Non, menm chat la m p ap manje tou. Ou pa t ap ka manje chen. Non, Trump pa ta pral pale mal la menm. M p ap manje chat. Antoulèka, yo di w krikèt bon pou an. E nan peyi azyatik yo, yo konsome l anpil e yo rantre l kòmsi. Nan kilti yo. Wi. E anpil moun anpil moun manje l, anpil moun konsome l nan peyi azyatik yo. Yo konsome ensèk menm, anpil ensèk. Donk, e nou konnen, nou konnen kòman moun sa yo ye deja. Donk nou pa gen pou n pale mal. Men kòm jodi a e kritike n ap kritike moun, men n pa ka konprann kòman moun fè ap manje krikèt. Epi, sou kisa w baze pou di l bon pou maladi? Li bon pou sante. Sou kisa w baze pou di sa? Bon, brèf. Sa, n ap fè plis rechèch sou sa. Men antoulèka, mwen menm, bagay sa pa ka rantre nan bouch mwen. M ta renmen konnen. Kòm mwen asmatik, èske si m al manje krikèt la, l ap geri m? M ap tou al chache yon ti krikèt la pita. Avan ou eseye krikèt la, bwè ti bikòs la. 101 maladi, sa ladan l. Non, krikèt la e ti bikòs li ye. Ti bikòs azyatik yo. Nan Kwa de Nèf, jodi a, nou te gen anpil bagay nèf, malgre nou pa gen dirije. Bagay nèf. L ap la, e wikenn pwochen pou l ka fè yon bèl emisyon pou nou, paske wi, li manke m paske m santi vibe lan pa jan pou l ta ye a. Men nou pote tout zen ki te genyen yo. Oh, an tou dènye yon ti parantèz tou piti. Tanalend lan. Medam yo, medam yo deside kreye yon vil pou kont yo, pou yo ka jan ke yo vle. Men nan vil sa se paske gason yo ap pede joure yo Tana, m di l. E se sa k fè yo anvi kreye yon mond kote fi p ap santi yo mal, kote fi p ap oblije pèdi estim pa rapò ak yon gason ki pa renmen l, jan l abiye, jan l pale, fason ke l ap defann doktrin li yo. E m panse sa, se pa yon vil pou nou kreye, se mond lan pou nou refè, pou nou mete plis prensip, pou tout moun ka santi yo alèz nan mond lan. W ap toujou jwenn gason k mizojin, w ap toujou jwenn. Fò w konnen gen fi k mizojin tou. M pa konnen. Bon, n a gentan pale de sa yon lòt lè. Alò, nou te byen kontan avèk ou nan ribrik Kwa de nèf avèk tout bagay nou yo tou nèf. E n ap tann ou a la pwochèn nan yon nouvo Kwa de nèf avèk Dridjé sèt fwa si. Èske w pare pou sa? Di mwen, èske w pare pou sa? Hein, hein, èske w pare pou sa? Pou abòne a paj la, ou pare pou like. Se Freestyle Express, son konba ou pare pou bat. Èske w gen moun k ap abòne pou ou, pa pare pou like. Depi se paj Sonje Express, se entèdi di w sa kache l. Ou pa bezwen pè, m la. Pran link atis pa w la tout kote pou pataje l. Kliyan Western Union, Sonje Express, se nou k ap mennen. Si w kanpe bò kote atis pa w la, non l p ap ka trennen. Men kijan pou w vote. W ap abòne a paj Sonje Express la, w ap like videyo atis ou chwazi a, epi nan kòmantè w ap ekri vote, oswa ekri nimewo atis la, konsa w ap ba li yon pwen. Medam, mesye, nou rive nan fen emisyon an. Se yon plezi pou nou te ansanm aswè a. M espere ke w te vrèman kontan e ti tan ke w te akòde nou e ke w aprann anpil bagay tou alafwa. Anvan ke nou fini, nou pral fè yon kout pye nan Pòtoprens pou nou wè kisa de medam Rezo 520 yo gen pou nou anvan ke nou fini, men sitou m konnen pral gen yon screenshot. Bay vètè sa m pa ka fin reflechi avè l mwen m pa t ap kapab. Je bay sa efreyan Tchina. Pou pil vè. Pou moun yo konn kale. Men bon, m pote yon konsèy pou nou. Jan m te di, lekòl la pral ouvri. Pa manje vètè. Pa manje. Si n anvi manje, manje. Mwen se konsèy mwen pote. Yon konsèy mwen pou sitou paran yo, voye je sou timoun yo, paske nou nan, se la pou n kòmanse prepare, si nou bezwen bon, alò, pitit nou ba nou bon nòt. E nou pral bezwen fokis avèk yo pou yo etidye, fè devwa yo, e sitou pran ti tan pou n pale avèk pitit nou pou n konnen kisa k ap pase nan lekòl lan. Paske yo pase plis tan lekòl lan ke lakay yo, paske lè yo rantre byen ta, se dòmi y al dòmi. Pou n konnen a kiyès yo pale, ki konvèsasyon yo genyen lekòl lan malgre yo p ap di nou tout bagay. Konsa nou ka fè yon prevansyon de adilt ke yo pral vini, paske gen anpil pwoblèm nan lekòl yo, tankou asèlman, oubyen pwofesè k ap deranje yo. E pa nan lekòl yo sèlman, nan lari a tou, nan peyi a tou. Nou ka evite de bagay, paske lekòl la, nou konnen l ap toujou itil, l ap toujou bon. Men gen prekosyon. Prekosyon pa kapon, se mèt kò k veye kò. Se te sa ki esansyèl pou mwen pou m te di, e m swete ke nou pase yon bon ane e ke nou bay bèl mwayèn pandan ane sa. Ok, Tchina di tout bagay, nou konnen se madam konsèy la, donk. E mwen menm m ap di nou tout mèsi paske nou te ansanm avè nou aswè a, nou te pase yon trè bon moman. Mwen ak Tchina nou te pase yon bon moman, m espere ke ou menm tou ou te pase yon bon moman. Men avan m ale, fò m fè yon dènye screenshot pou nou tout. Paske m pa ka ale san m pa fè yon dènye screenshot pou nou. Donk m ta renmen nou mete 4 dènye chif MTCN nan kounya la, kounya, kounya la. E m ap kòmanse konte avan Tchina 1, 2. Mete, mete, mete. Pa ban m 3 konsa ankò non Tchina. 3. Screenshot! E m ta renmen nou mete an kòmantè, jan m toujou di, kisa nou anvi, de kisa nou ta renmen nou pale, kisa nou, kòman nou santi emisyon an, kisa nou vle nou amelyore. Ban nou sa an kòmantè, paske kòmantè ou yo ap enpòtan pou nou anpil, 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 anpil. Paske se e ou menm k ap fè nou avanse. Ok, donk mete negativite yo, mete pozitivite yo, n ap resevwa tout. Ok, donk e pa bliye ke emisyon an ankò pou samdi pwochen, 7 è PM, menm lè a. Pou chak choz. Samdi 7 è PM, menm lè a. Epi pa bliye tou ke Gecko Lounge, se la demi final Freestyle Express la ap fèt, se 11 oktòb. N ap tann nou tout ki vle patisipe, nou tout ki vle vini, nou p ap peye yon goud nan antre a. Ok, vin gade freestyler yo, vin nan bèl aktivite a, w ap satisfè. E pa bliye slogan nou an, avan n ale, Tchina, nou gon jan pou n fè slogan. Ann ale Tchina! Gardez le sourire! Bye bye! Mèsi pou pasyans ou, fidelite w. Mèsi paske w fè de randevou sa yon pwen esansyèl nan tout sa ke w ap fè pandan yon samdi. Mèsi pou tan w. E n ap kite l la, pwochen randevou nou se pral pou samdi pwochen pou lòt emisyon, emisyon Reyalize Rèv ou TV Show. N ap kite l la, bonswa. A la semèn pwochèn. Non pa m se Jean Junior Boutin.